been on long flights, stayed on. Coucou tout, byenvini nan yon nouvo videyo. Videyo jodi an, m pral pataje ansanm avèk nou yon ti resèt. Se yon videyo ki fè plis ke 1 milyon view sou TikTok. Epi m di, you know what, ban m pataje li ansanm avèk nou. E m ap eseye li, epi m ap pataje l ansanm avèk nou tou. Ok? So, mwen kontan retwouve ou jodi an nan yon nouvo videyo. Mwen espere ke ou anfòm, ke tout bagay anfòm pou ou. E si se premye fwa ou gade, mwen di w byenvini. Byenvini sou chanèl la. Si ke ou renmen sa ke mwen ap fè sou chanèl la, mwen konseye w abòne, abòne ak chanèl la, epi like videyo an, pataje li ansanm avèk yon zanmi, yon fanmi, yon vwazen, pou chanèl la kapab grandi. Ok? So, jan ke m di an, se yon ti resèt ki se yon resèt fwomaj, ok? Kote ke ou kapab fè fwomaj lakay ou, sèlman w ap gen bezwen 3 engredyan. Non, 2 engredyan, m di 3, m montre nou 2. W ap bezwen sèlman 2 engredyan, sèlman pou kapab fè yon fwomaj lakay ou. Se yon bagay ki vrèman fasil e rapid, guys, ok? So, mwen espere ke nou ap enjoy ti tèt videyo a e ke nou ap renmen l. Si ke ou renmen l, ou ta renmen eseye wè l sou TikTok la, ok? Donk, mwen espere ke nou ap renmen videyo a, jan ke m di an, pa ale san ke ou pa like, ok? Like videyo a, epi kite yon kòmantè, kite yon kòmantè pou di m kisa ke ou panse de videyo a, ok? So, ann antre nan videyo a kounya. Ok, sa ke n ap gen bezwen pou nou fè fwomaj la, nou pral fè an, ki se yon fwomaj fre, kote ke ou kapab mete li sou salad, ou kapab mete li tou sou pen, ou kapab fè, ou kapab manje li avèk pen, ou kapab mete yon ti bè sou pen, yon ti myèl, epi ou mete li sou li, li vrèman gou. Mwen konn achte li nan makèt, donk m konn itilize l fason sa, e sa fè mwen di nou fason sa, ok? Ou kapab mete li avèk fwi, ou ka manje l nan fason ke ou menm ou vle e ke ou renmen. Donk, mwen pral fè pa m nan yon fason pou m kapab manje li ansanm avèk salad, ok? Premye bagay w ap gen bezwen pou fè sa, w ap bezwen yon lèt, ok? E m gen yon lit, ki se yon lit lèt, lèt bèf. E m pa konnen, paske se avèk lèt bèf m panse ke moun yo fè l. M pa konnen si ke li kapab fèt avèk lèt vejetab. Si ke ou kapab eseye li tou, l ap vin yon fwomaj vegan, ok? On sait jamais. Epi w ap bezwen yon sitwon, e ou kapab itilize dlo sitwon oubyen sitwon. Bezwen yon chodyè, epi w ap bezwen yon bagay, yon tochon ki fen pou kapab koule li, yon paswa, ansanm avèk yon kapab koule. Donk, mwen m gentan prepare yo konsa, mete la. Epi, sa nou pral fè, m desann sa pou nou kapab wè. Donk, sa nou pral fè, nou prale, m gen chodyè m ki deja pwòp, ok? M prale ouvè lèt la, mete ladan li, epi mete l bouyi a dife mete, ok? Plis ke yon lit lèt, mwen m fè yon lit. Paske jan ke m di nou, eseye li, epi m tou di konsa, mwen pataje l ansanm avèk nou, ok? So, yon lit lèt. Nou konnen ke lè ke ou mete lèt ansanm avèk sitwon, li ba li yon lòt bagay. Donk, m panse ke se rezon sa k ap fè l tounen fwomaj lan. An nou swiv pou nou kapab wè kòman sa pral pase. Ok, la mete lèt lan sou dife pou l kapab bouyi, pou l kapab rechofe. Mientras, pandan se tan, m prale koupe, lave e koupe sitwon an. Ok, men m lan pwòp, se sa k fè m ap foure men m ladan li. Men konsa tou, pou fè nou plezi, m kapab itilize yon kiyè pou m retire grenn sitwon an, oubyen koule li nan paswa. M panse koule l nan paswa t ap pi bon. So, m prale ji sitwon an. M ap retire sa. M kapab itilize paswa. Epi m ap mete ji sitwon an ladan. Nan lèt la. mete paswa nan plas li, yon fason pou l ka tèl bèl. E kounye a, m pral pase, mwen itilize yon spatule pou m kapab bagay li. So, m ap mete videyo a la pou nou tou, pou nou kapab wè. So, l fèt byen rapid. Mwen gen ide vini avèk yon seri stil de videyo konsa. M pa konnen si nou ap renmen yo, ok? Mwen gen ide pou mwen pran, fè vini avèk yon seri de stil de videyo konsa. Si nou ap renmen yo, fè m konnen nan kòmantè lan. Byen ke m konnen nou p ap fè m konnen vrèman. So, brèf. Fè m konnen nan seksyon kòmantè lan. Pou m konnen si ke nou ap renmen yo, tankou resèt ki vrèman popilè sou TikTok yo, m kapab pataje ansanm. M kapab eseye yo, pandan ke n ap pataje yo ansanm, ok? Pou nou wè si yo reyèl, si yo fasil, jan ke yo parèt fasil sou TikTok lan. Si ke nou enterese, fè m konnen, ok? So, m ap kite bagay la bouyi la, epi m ap pran nou aprè. Pou m kapab. Epi pandansetan, mwen te gen te, te sa ki soti nan Herbalife, pou kapab ede w boule grès, ede w jere dijesyon, epi ede w, si w gen pwoblèm dijesyon, si w gen pwoblèm kòmsi balonnman, lè ke w fin manje, m kapab konseye w, ou kapab itilize te sa ansanm avèk, li vini ansanm avèk yon lòt pwodui ki se yon aloe vera, kote ke li gen plizyè savè, li gen savè fwi, li gen savè uva, rezen, ok, gen plizyè savè ou kapab itilize. Si toutfwa ou enterese, ou ta renmen, ou gen pwoblèm balonnman, ou anvi pèdi pwa, ou gen jan de pwoblèm sa yo, ou kapab ekri m nan kòmantè lan, epi m ap, oubyen kontakte mwen sou Instagram ki se miouchristie19, kote ke l ap ekri la nan ekran, ou kapab kontakte mwen, epi m ap fè w jwenn tout enfòmasyon ki gen pa rapò ansanm avèk pwogram nan, epi si toutfwa ou ta renmen achte tou, epi m ap la pou m ede w, ok? So, just kontakte m. Brèf. On dirait ke m te mete twò piti lèt oubyen twò piti sitwon, non se. La, jan nou kapab wè an. Sa se malèt la m te ka di nou, ok. M koule li. Donk m ap kite l, m pral peze li. E m panse ke m ap kite li degoute toujou paske li cho, ok. Apre sa m pral peze li. Si ke ou menm k ap gade videyo sa, ou gen dwa gen ide pou eseye li tou, pou fè eksperyans lan. M t ap konseye ou pou w kite lèt lan byen cho avan ke ou mete sitwon an. E apre ke m te regade videyo an, e mwen aprann ke ladan li, ou pa sipoze kite l bouyi. E se erè sa m te fè, m te kite l bouyi. M panse se yonn nan rezon ki koz li parèt piti konsa. Anplis ankò, m panse yon lit lèt lan te twò piti tou. E donk, jan nou kapab wè an la, sa se dlo ki rete pa anba epi ou pran pati lèt la. Ou konnen depi ou mele lèt a sitwon, l ap fè l kaye, l ap vin parèt konsa. M panse se sa ki fè li fèmante nan fason sa, pou ke li kapab vin tounen yon fwomaj. So, m espere ke w ap enjoy videyo a. Se premye fwa w ap gade, ok, abòne ak chanèl lan, pataje li si w renmen sa w wè a, epi kite yon kòmantè pou di m kisa ke w panse. Ok. M ap revide li nan bòl lan. Epi, pran yon fouchèt. Franchman, m pa kwè sa vo lapèn. M pa konn si se mwen menm ki mal fè l. Men, pa gen anyen. Men li. Kounye a, m pral sizonnen li. Sa mwen chwazi mete ladan l. Mwen chwazi mete, m ap mete albaka ki se bazilik. Mete ladan li. E mete yon ti pwav. So, m panse li t ap anpil. M panse m t ap ka fè l fè de pati. Non, li tou piti. Anfèt, se yon sèl. Epi la, mwen gen yon seri ti poud piman. Mwen ki te chire. M pral mete yon ti piman ladan li. Wè sa bon. M pa konn si se mwen ki te mete twò piti sitwon oubyen si ke m te mete sitwon an twò rapid. Yon ti sèl, mete yon bon ti kou sèl. Epi, melanje li.